Hi, bonswa, bonswa tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Mwen la, mwen gen de enfòmasyon pou nou kapab sou dosye TPS la. Gen moun ki gentan ap rele m, Lana, apa m tande bagay yo tonbe. So, mwen te vle fè yon ti pale ansanm avèk nou. Branche, branche, rele yonn nan zanmi nou yo. Fè ou konnen ke nou pral bay yon ti enfòmasyon tou kout. Jodi a nou pap rete twòp, paske nou sitèlman gen anpil bagay ke nou ap travay sou li la. Then, m pap kapab rete twòp. So, nou bezwen pou nou kapab balanse, vini, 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 vin tapote, pataje avèk youn nan zanmi ou yo, fè yo konnen ke avoka Lana Joseph, avoka pèp la la, nou pral pale sou desizyon TPS lan. Malgre ke, m panse ke m te deja ban nou enfòmasyon yo semèn pase deja, men kòm bagay lan fenk lage, gen moun ki gen dwa bay enfòmasyon an mal, so m panse li fè anpil sans pou nou kapab pale de sa ke nou kapab konprann de desizyon TPS ki fè pou dosye California a, se pa dosye Washington DC an. So, vini, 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 m ap tann nou. Pou nou pa fè m pale twòp, pou nou pa di m rekòmanse ankò. Oh my gosh, pandan jounen jodi a la, m pa konnen pou nou menm, but jodi a la te vrèman, vrèman fatigan pou mwen menm, ansanm avèk anpil dosye ke nou ap travay sou yo, sitou genyen kliyan ki genyen pou ale nan tribinal yo, so ou oblije prepare yo, e moun yo poko prè non mezanmi, mezanmi anpil anpil travay, so jounen an vrèman fini nan men nou vit, nou ka wè men 9 è, avoka pèp la ap travay toujou pou pèp la, e so balanse pou n kapab bay enfòmasyon an, mwen swete ke demen si Dye ve nou wè avè m ankò pou lòt enfòmasyon, but jodi a la, nou konnen ke yo lage desizyon sou TPS, sou dosye California a. Men sa, m just bezwen nou konnen kèk ti bagay de li menm, and then pou nou wè kòman sa pral, ki enpak sa pral genyen sou desizyon TPS ke jij lan bezwen bay lan. Lè n ap pale de dosye TPS pou Ayisyen ki nan Washington DC, kesyon m bezwen mande a, sa jij lan ap fè toujou? M pa konnen. Sa jij lan ap fè toujou? Ou deja konnen sa w vle di. Ou deja konnen depi 6 janvye nou fin fè sesyon an, yo gentan bay tout enfòmasyon, alò w konnen li t ap mande prèv nan men moun yo, avoka gouvèneman an pou yo bay prèv. Ok, but ou deja konnen, sitou si yo pa vle bay prèv, pa gen rezon pou nou rete chita, paske pèp la kè l cho, nou bezwen konnen, nou bezwen konnen kisa k ap pase, nou pa gen tan ankò pou n ap ret tann, m pa nan bagay 2 fevriye. M bezwen desizyon an rapid. So, si yon moun konnen jij lan di avoka pèp la mande desizyon TPS la rapido, el rapido presto. Kliyan m yo fè m pale panyòl pa fòs. But vrèman vre, nou bezwen pou nou ka gentan gen desizyon. Paske imajine ou, you know, si nou ap ret tann pou lendi si Dye ve, pèp la pa kapab. Even nan semèn nan la, anpil nan kliyan yo, y ap rele mwen, y ap kriye, gen sa k vini nan ofis lan, yo pa konn sa pou yo fè. Li, moun yo vrèman jwe ansanm avèk emosyon, avèk lavi moun. Sa, si gon bagay ke nou kapab aprann nan bagay dosye sa, moun yo vrèman betize anpil, yo jwe ansanm avèk lavi moun. E lè mwen di w lavi an, paske gen moun, you know, yo kanpe yo travay, gen moun ki pa ka al travay, gen moun tou, akoz ke TPS lan, yo poko fin genyen ni sa ki te renouvle, gen moun ki genyen asirans sante yo, yo pa ka pran asirans sante ankò. Gen moun ki bezwen swen medikal lan, yo pa ka kontinye pran swen medikal lan, espesyalman moun ki sou dialysis, moun ki gen maladi kwonik. So, ou ka imajine, moun yo ap jwe ak lavi moun. Mezanmi, so, nou bezwen konnen desizyon an. Jodi an la, desizyon an se pou tribinal ki te nan Kalifòni an, se pa pou tribinal Washington DC an. E m te deja di nou deja, so yo te fè seyans lan 14 janvye, kote ke yo t ap mande, yo t ap revize dosye pou moun Venezuela yo ansanm avèk Ayisyen. Sonje ke 17 janvye ke yo te bay TPS lan, administrasyon Biden nan te bay TPS pou moun Venezuela yo, e ki te gen pou fini 2 oktòb 2026. E osi, nou wè ke lè administrasyon an monte, li di konsa li pa dakò, depi nan fevriye, fi sa koupe TPS pou moun Venezuela yo, nou wè nan fevriye ankò, m kwè se te 25 fevriye, pou Ayisyen yo, li di bagay TPS pou 18 mwa sa, li retire l, e li mete li pou 12 mwa. So se sa fè ke Ayiti te nan batay lan ansanm avèk Venezuela, paske nou te twouve ke li pa t fè sans. And then, nou konnen ke nan septanm, mwen te deja ban nou tout detay sa yo, si nou bezwen plis nan detay pou nou konprann estrikti pwosedi an, al gade videyo ke mwen te fè 14 janvye a. But, nou konnen ke depi an septanm, yo te remete gon jij ki te deja di remete 6 mwa back pou Ayiti. Paske pou nou menm, li te pran li te 18 mwa, li te koupe l pou 12 mwa, ebyen jij lan te fè yo remete l, se sa fè ke jodi an, nou nan 18 mwa e nou ap pale de 3 fevriye 2026. Ebyen, administrasyon an, yo pa respekte. Yo pa respekte figi moun, yo pa respekte tèt pa yo tou. Paske jan yo eseye koupe TPS lan, li pa t fè sans. E nou menm wè, ansanm avèk desi. Paske jan yo eseye koupe TPS lan, li pa t fè sans. E nou menm wè, ansanm avèk desizyon jodi an la, kote jij lan vrèman vre, e mwen apresye sa. Mwen apresye dèske jij lan li menm, li konprann, li di konsa ke sa. Mwen apresye dèske jij lan li menm, li konprann, li di konsa ke gen de moun yo, yo pa konprann jan ke Kongrè, sa Kongrè bay la. Wi, Kongrè ba yo otorite pou kapab petèt bay TPS, nouvo dezignasyon, mèsi bòs, oubyen pou kapab petèt, si w bezwen tèmine li. Men yo pa ba ou yon, yo pa bay sekretè a tout dwa, tout otorite pou l deside pou l pran TPS ke yo deja bay pou l koupe ladan l. Ou oblije swiv lalwa. E menm si ou vle tèmine TPS lan, gen, ou oblije konsidere kèk bagay. Ou pa ka fè yon bagay just britsoukou epi di konsa ke, oh, m ap fèmen TPS lan, m kwè ke, you know, jij lan rann li trè klè, li di non, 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 li pa fè sans ditou. Yon bagay ke jij lan di ke mwen renmen anpil, li di konsa ke, lè li konsidere, paske yo di TPS lan se pou kapab vrèman bay yon souf avè zafè depòtasyon pou kèk peyi ki bezwen ni, se selon kondisyon peyi an, sa ki ap pase. Souf. Jij lan pran souf de depòtasyon, ki vle di ke pou yon peryòd de 18 mwa, yo pa mande pou yo bay li pou 2, 3 zan, men pandan 18 mwa, se pou nou ka respekte sa. Yon lòt bagay li di konsa ke, sanse ke administrasyon an pa menm reyalize sa, kòman ke moun yo ke ki afekte pa desizyon an, se son de moun ki ap travay di, se manman, papa, moun ki travay, swa ki madanm moun ki gen sitwayen ameriken, manman timoun sitwayen, yo p ap ba w TPS lan. So, si w ap gade, di ok, TPS la, nou pa bezwen moun ki kriminèl, ou ka exclude moun sa yo. Men lè w fè bagay lan just pou tout moun, epi ou mande pou w kapab fèmen ni, ebyen sa vrèman ba l anpil pwoblèm, e se sa fè ke li menm soulinye kote ke moun yo deja pèdi travay yo, gen moun ki imigrasyon ICE mete lapat sou yo menm, gen nan yo yo deja depòte, e gen nan moun yo menm ki deja fè kòlè al fè wout yo, kite, e se son de moun ke ou ki pa t bezwen, yo pa t bezwen rive la, e san ke ou pa imajine sante mantal la, mwen pou mwen menm se sa ki plis lan, paske anpil fwa ou wè moun nan la, l ap ri, men anndan li ap dechire, paske on desizyon konsa, gen moun ankò ki gen anpil tan ki nan peyi an, and then kounye a la ou bay desizyon sa, so li vrèman, vrèman difisil e li gen gwo enpak sou moun yo ki gen TPS la. So, m panse ke jij lan, li konprann bagay yo byen, e yo twouve ke sekretè a pa t gen dwa pou li kapab koupe TPS lan konsa. But pou nou menm Ayisyen, li pa pase twòp. pale ladan li, paske an jeneral, nou konnen dosye ayisyen an, pou tèmine TPS lan, li nan Washington DC. So, dosye TPS pou California, se poutèt yo te retire 6 mwa nan ladan li. E menm jij lan di konsa, bon, yo retire 6 mwa, li pa bay okenn esplikasyon. Lè m di w moun sa yo se tèt chaje. Li pa bay okenn esplikasyon pouki li desann nan 18 mwa a 6 mwa. Li ositou pa ka montre, e li pa menm montre l tou, e li pa ka di l poukisa ke Ayisyen k ap viv isi Ozetazini, ke li kontrè benefis, enterè peyi an. Vrèman, I mean, imajine w, anpil Ayisyen, nou travay di, travay ke yo pa vle fè yo, nou fè yo, e lè nou fè li, nou fè l byen, e nan tout kote, nan diferan sektè ke ou jwenn Ayisyen pwofesyonèl, lekòl, lopital, sitou anpil nan nurse yo, doktè, nou gen anpil moun ki ap travay, ki ap sove lavi moun, e ou pran sa a la lejè, moun yo pran bagay yo a la lejè, se sitèlman yo bezwen fè rasis ansanm avèk nou. And then, li di konsa ke yo vle montre ke kondisyon peyi Ayiti vin pi bon, e pa vre. So, an jeneral, zanmi m, tribinal lan twouve ke yo pa ta sipoze koupe 18 mwa, but kòm nou te deja genyen 18 mwa nou back, then desizyon sa a s on lave men, li pa gen anyen pou wè ansanm avèk TPS lan. So, ki desizyon n ap ret tann? Desizyon nan Washington DC an, kounye a la, se pa si yo te ka koupe l, nou deja fin pale de sa. Desizyon Washington DC an, se èske yo ka tèmine ni, èske yo ka fini ansanm avèk TPS pou Ayisyen, e se sa ke jij lan pral bay desizyon an. M bezwen jij lan bay desizyon an demen si Dye ve, pou ba moun lapè. Ok? M panse yo t ap bay li jodi an, but yo poko bay li. Alò, li di ke l ap bay li bay 2 fevriye, avan 2 fevriye. Li gen dwa se lendi, li gen dwa nan weekend nan, m pa konnen si li pral travay nan weekend nan. So, m ta swete ke demen si Dye ve yo bay desizyon an. So, pou moun konnen kòman ke nou ap pedale, paske gen anpil moun travay yo demen si Dye ve, gen dwa dènye jou pou travay yo, gen moun ke se lendi ki gen dwa dènye jou. M pa renmen ke ou kòmsi ou nan limbo, ou pa konnen kisa w pral fè. M pa renmen sa ditou. You know, m pa renmen l ditou. Li bay plis strès. Pito te di yon moun ou p ap bay yon bagay tan ke w mete l la, w ap vire l, w ap tounen l. So at least moun nan te konnen. But nou konnen ke nou priye pou moun yo kapab bay yon bon desizyon, paske gen anpil nan pèp lan ki ap tann desizyon sa. E ankò, once ke yo bay desizyon, ou pa bezwen pè, m ap tounen vin ban nou enfòmasyon pou n konnen kisa ke nou gen pou n fè. So, pou le moman, si w poko swiv mwen, ou bezwen pou al nan tout social media mwen yo, klike follow me, swiv mwen, abòne nan YouTube channel nou, nan tout kote yo, paske depi desizyon an lage bim, m ap pral vin dechifre l pou ou menm, pou konnen egzakteman kisa pou fè, paske gen moun k ap rele ki di m konsa, ou konnen gen kliyan, m renmen moun ki gen lafwa. Gen kliyan ki rele m di, Madam Lana, men kòb mwen la pou m ka renouvle TPS la. M di, e! Yo poko fè desizyon, pitit. Yo poko fè desizyon. Men li di konsa, eben, Madam Lana, fò n gen lafwa. So ki vle di ke gen moun ki deja konnen ke Bondye ap fè yon jan pou yo kanmenm, pou nou wè si yo kapab bay ekstansyon TPS la. Nou poko konnen. Desizyon an ka petèt demen si Dye ve, oubyen l ka petèt lendi si Dye ve. So, n ap ret tann sou sa, but bòn nouvèl. So, sa desizyon sa a fè, ebyen, jij Washington DC an, li gen dwa itilize kèk enfòmasyon nan desizyon sa a pou l kapab bay plis fòs a agiman ke li vle bay. So, m panse aswè a la jij lan p ap dòmi! Ok, jij Ana Rest p ap dòmi, paske li bezwen make sure ke pou bagay yo kapab rete djanm, e m panse ke li vle pran tan pou tout sa yo ap ekri an, lè yo bay desizyon an, ke li kapab pli difisil pou yo kapab ranvwaye desizyon sa. So, kenenpòt jan, nou ap rete tann, n ap priye pou nou wè kòman bagay yo ap pase pou Ayisyen, men toujou gen espwa, gen espwa, pa dekouraje. Ou menm ki gen yon dosye, petèt dosye imigrasyon, petèt dosye azil, toujou ale nan randevou ou, make sure w al nan randevou tribinal ou, si ke w bezwen yon avoka, ou ka toujou rele ofis nou nan 770 302 1485, 770 302 1485, e sonje lè w lakay ou, pa ouvri pòt pou ICE, ou pa t gen randevou, Pa mete tèt ou nan pwoblèm, si w pa gen kote pou w ale, like, pa monte desann nan lari. M di nou sa deja, ret chita lakay nou, ou gen pou w al travay, al travay, al legliz, e si w wè bagay la mi deyò a, ou wè moun glas yo deyò a, then pa soti. Ok? Lavi pi enpòtan paske se pa paske yo gen dwa pou yo, se pa paske yo gen dwa pou arete, se paske y ap abize nou, ok? So, lè n ap deal ansanm avèk yon administrasyon ki ap abize moun, ebyen ou oblije pran anpil prekosyon pou jiskaske bagay yo pase. M deja di nou deja, bagay yo pa pou etènèl. Yo gen pou pase kanmenm. Men until ke yo pase, nou menm, n ap pwoteje tèt nou, n ap sere tèt nou, nou p ap soti, nou pa pral kote pou yo pa pran nou. Ebyen ok zanmi mwen, mèsi. Si ou bezwen nou rele nou 770 302 14 85. Sonje nan kabinè avoka pèp la, nou nan batay pou ou san pran souf. Mèsi, pataje. Bye guys!